Pandan istwa demwazèl la avèk mesye a ap pale, tout moun ap bay opinyon yo. M ap raple m an 2013, mwen te tonbe nan yon sitiyasyon konsa, kote ke mwen t ap viv avèk yon mesye ki te gen 50 ane. Misye te gen 7 pitit avèk 2 madanm. Pou l te ka rive sou mwen, li te jis di m konsa, li pa t gen madanm, li te sèlman gen 3 pitit, madanm ni te kouche avèk yon pastè legliz, li menm avèk madanm ni, yo te arive divòse. Mwen menm menm ki te nan nesesite, mwen te gen yon timoun nan men m, mwen te asepte ansanm avèk misye. Misye te chache yon travay li te mete m nan menm travay li t ap travay la. Tout moun wè m ap viv yon bon vi, misye ap byen pale, misye ap byen viv, men yo pa konnen ki sitiyasyon ke mwen menm avèk misye, kòman n ap viv, kòman sitiyasyon mwen menm avèk misye ye. Tout moun ap jije m paske m te pran yon desizyon apre 4 an mwen kite misye. Mwen vin dekouvri misye gen 7 pitit ak 2 madanm. Chak jou l touche, li voye kòb li bay madanm ni avèk pitit li. Mwen menm, li pa wè pou mwen menm. Men mwen menm mwen te pran desizyon m pou m te toujou travay, pou m te fè tèt mwen plezi, pou m pa t gade sou misye. Mwen te jis kite kay misye a, mwen te lwe kay pa m pou m t ap viv pou kò m. Misye a rive fè 9 mwa pa janm peye kay mwen. Mwen menm mwen m toujou peye kay mwen, moun pa konn kòman m ap viv mwen menm avèk misye. Yon bon jou, misye deside, li di li pa wè ni de ni twa, se tiye m pou l santi l byen. Li leve m frape atè, li pran m pou l lage m nan yon sitèn dlo. Chans pou mwen, te gen 2 moun ki te vin parèt, mwen pa t gentan neye nan sitèn dlo a.